Gloire à Dieu pour la croix. Praise God for the Moïse, c'est un grand homme de Dieu Moses was a mighty ki te man of God. viv, ki te wè Letènèl, Who saw the ki te Lord. pale fas a fas avèk Who spoke Letènèl. face to face with the Men Lord. Moïse gon malédiksyon jénérasyonèl, Moses has a Moïse gon generational curse. malédiksyon ansestral, He has an ancestral malgre l fè curse. 40 jou Although he spent nan 40 prezans days Bondye, in the presence san of God, manje, san no bwè, food, no lè l ap drink. tounen, When he was returning, vizaj li ap reyone de glwa. His face was radiant Men with malgre glory. tou, But even then, malgre tou, even then, apre tout jèn sa, after all that apre tout fasting, eksperyans sa, after malédiksyon jénérasyonèl la suiv li. The generational curse Paske Kris potko mouri a la Because kwa. Christ did not yet die Menm on the tande cross. lapot Pòl ap di nan Galat, chapitre 3, verset 13, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Car il est écrit, maudit est quiconque fait pendu au bois. À la croix, nou gon bagay ke Moïse pa t genyen. Nou gen la provision de la croix. Nou gon gras ke Moïse pa t genyen. Nou gen la provision de la croix. Nou gon pwisans ke Moïse pa t genyen. Nou gen la provision de la croix. Moïse te gon malédiksyon sou do l, malgre l te dans la présence de Dieu. Li pa t ka sekwe l. Men m vin di w jodi a, ou pa oblije viv a malédiksyon manman w. Ou pa oblije viv a malédiksyon papa w. Ou pa oblije viv a malédiksyon kouzen. Ou pa oblije viv avèk malédiksyon granpè. Ou pa oblije viv avèk malédiksyon gran sè. Paske Kris mouri a la kwa. Si w konprann sa m di a, di glwa. Say, say glory.